Woy, woy Jezi. Gad mizè Ayiti, Jezi, gad mizè Ayiti, Ayiti, Ayiti. Woy, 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 Ayiti cheri bèl. E pa sa m te swete cheri, e pa sa m te swete. Yo, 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 di m sa w gen la men, epa w ap kriye men, di m non, sa k ap pase w konsa men, epa w ap kriye men. Gad mizè Ayiti men. Yo, epa w maltrete Ayiti, sa w gen Ayiti men. E pa m maltrete, e pa m maltrete, e pa sa k ap pase men nan tèt li. Apre sa, m wè w gen papye nan men w men, m wè w gen pyès nan men w, sa w pral fè a pyès sa yo men? Epa w ap kriye men. Nan sitiyasyon Ayiti la. Nan ki sitiyasyon Ayiti ye menm? M pa ka kite l la pou m kite. On peyi. Moun pa ka manje. Kidnapin sou kidnapin. Se pa manti non. Kidnapin sou kidnapin. Moun pa ka al lekòl. Lè jèn nan fin lekòl kounya, yo oblije. Pi gwo rèv on jèn kounya lè l fin lekòl, se chita sou on bwa moto. Mwen menm, pi gwo rèv mwen se kite peyi sa. Ebyen kounya sa w konnen m ap fè li. M wè gen papye nan. M ap oblije al fè papye l pou m pas pran l. Ayiti tèlman ap pase mizè. Sa w ap fè, sa w ap fè avèk papye sa w menm? Kote w pral avè yo menm? E m bouzin sa nan peyi a. M ap oblije. Wi, kisa w swete fè menm? M ap desann anba la. Papye sa a. Gen kèk pyès li ki ladan l. M pral fè paspò Ayiti. M ap fè paspò. M ap chèche yon viza pou li, mèt yon viza dominiken. M ap voye Ayiti pati, m ap kite l la. Oh, l ap bon men Ayiti a sispann pase mizè. L ap bon wi. Mwen respè wi men. M renmen sa. Sispèk. Ayiti potko prè pou l te dekouvri yo koz li rapid, li pa ka devlope. M ap voye Ayiti pati mwen menm.